Achte pwodui Atomy, ou p ap regrèt. Menm si se yon kostoma w ye, tout pwodui w ap sèvi yo, tout gen pwen sou yo, ok. Menm si w pa sou ko fè biznis lan, men itilize pwodui yo, lè w achte yo, tout pwen sa yo ap rete sou akawont ou, epi lè w prè pou fè biznis ou, epi w ap jwenn tout pwen sa yo back pou al kòmanse biznis ou danble. Ou pa gen anyen w ap pèdi. Atomy se zewo risk, ok? Se pa gen okenn, you know, bagay anba anba, pa gen kachotri nan Atomy. Atomy se klarite, se onètete, se yon pwodui ke pou, se yon konpani ke w kapab fè konfyans, ok? Menm si m konnen ke gen anpil nan nou ki yon ti jan retisan paske nou te pran kou deja nan lòt konpayi, sesi sela, Atomy se free registration, pa gen website fee, pa gen auto ship, yo p ap voye pwodui ba ou lakay ou, e yo p ap kenbe pèsonèl enfòmasyon kòmsi credit card ou, epi pou wè se pwodui k ap vin vide devan pòt ou. Non, nou pa fè sa. Lè w antre nan Atomy, pa gen, ou gen dwa antre kòm customer, epi ou gen dwa rantre tou pou fè biznis lan tou. Les deux, ou konprann? E se de pwodui w ap bezwen jiskaske w mouri. So, why not? Poukisa w pa mete w nan pozisyon pou fè kòb tou? M pa wè l gen okenn pwoblèm non. Ou bezwen pwodui a anyway. Se pa yon gadget nou di w pou achte. Se pwodui w te deja ap sèvi deja. Nou di w chanje fason w konsome, chanje brand nan, chanje mak pwodui, sèvi avèk pwodui Atomy. Ok? Alò, se te yon reyèl plezi pou mwen, m te kapab fè ti entèvyou sa a ansanm avèk nou. E non mwen se Florence Lindor ankò yon fwa, Sharon Rose Master. E nou prale trè lwen nan konpayi an, n ap ede moun fè kòb nan konpayi an. So, si w vle rantre nan jwèt la tou, m ta renmen ke tout Ayisyen natif natal mwen yo, m ta renmen nou chak pran yon nimewo. E menm si w ta panse ke ou pa ta bezwen Atomy demen si te vle, ou sa w trè konfòtab, ou pa renmen lajan, ou pa ta bezwen lajan, ebyen inevitableman lè w ap sèvi avèk Atomy epi ou pale de lòt moun pou yo sèvi avè l tou, inevitableman konpayi an gen yon rebate system, l ap peye w kanmenm. E si w pa bezwen kòb la, ou ka voye l nan peyi w an Ayiti e fè charite ansanm avèk li e tout moun ap di w mèsi epi y ap byen kontan. So Atomy se yon revolisyon. So Ayisyen leve kanpe, chak moun pran yon nimewo epi fè sa nou gen pou nou fè epi al e kanpe sou pye nou pou nou reyisi paske se dènye zèl kat ke n ap fè nan network. Ok? So ke Bondye beni nou e se Bondye k voye konpayi an pou nou. Pran opòtinite sa a kè e a la pwochèn. Ok, merci beaucoup.